Bonjou depite, mèsi anpil paske depi n fè apèl avèk ou menm ou toujou reponn prezan e ou pa janm rate okazyon an pou kapab pale sou antèn radyo sa e malgre ou pa a 100 pou 100 fòm si ou pèmèt mwen di l konsa, nou byen kontan paske ou disponib maten an pou nou ka echanje. Bonjou, bon maten, byenvini, bon mèkredi depite Arnel Belizaire. Bonjou Elysée Jean Baptiste, bonjou a tout fidèl oditè, oditris Radio Kingdom yo. Se yon onè e yon plezi pou jodi an m disponib pou m ka remèsye frè m yo nan Bèlè, nan Lasalin, nan Solino, nan Gran Ravin, nan Matisan, nan Petyonvil, nan Site Solèy ki toujou rete atache a Arnel Belizaire. Mèsi a tout frè, tout sè yo te priye pou mwen pandan moman difisil lan. E m p ap janm sispann remèsye tout staff medikal nan lopital Kanapevè yo, espesyalman èk gwoup medsen jou 30 ki te sot pase la te fè mirak e ke pou te kab remete Arnel Belizaire kanpe sou de pye l jounen jodi a. Alò, plezi a li pataje e nan sikonstans ke nou resevwa w maten an, m panse ke onè la li plis pou nou menm, depite Arnel Belizaire. E èske ou kapab di pou zanmi oditè Kingdom FM yo, sitou moun k ap tande jounal Lawouze maten an, jou ki te 30 mas 2022 a, kisa egzakteman ki te pase ki te kondwi avèk tantativ asasina sa, depite? Bon, nou ka di ke les autorités du pouvoir trouvé ke Arnel Belizaire la se yon anmèdè ke li ye, kòm mwen te toujou di peyi an, nèg ki sou pouvwa sa yo la pi kriminèl ke Jovenel. Kòm nou menm les prisonniers politiques, les militants konsekan, nou wè gon nesesite ki genyen pou n al chache yon alyans antre tout pitit geto yo pou nou mete tèt nou ansanm pou n retire peyi a nan sa l ye la. Sa pa fè fòs fè nwa yo byen. Yo wè meyè fason ke pou yo diskontinye demach nou yo, fò ke yo elimine Arnel Belizaire paske difèt ke Arnel Belizaire la se youn nan eleman nan pitit geto a ki gen chans, ki ka pale ak tout frè l yo, tout sè l yo, ke y ap tande l. Men pouvwa an plas la, se pa sa l ap chèche. Li bezwen ke de kriminèl ki pou fè djòb sal la pou yo, pou kenbe pèp la, oke, anba gòj pou anpeche nou revandike mizè nou. Enben, lè yo wè ke nou di klèman, jodi an, fò tout pitit Petyon yo rive jwenn yon antant ak pitit Desalin yo pou nou retire peyi a nan sa ke li ye a, men sa enkyete pouvwa a. Difèt ke pouvwa a pa vle sa k pi mal yo antann yo, epi Arnel Belizaire la sot nan prizon ak tout prizonye politik parèy li yo, frekan ke li ye, l pèmèt di pitit Desalin yo pral met tèt yo a pitit Petyon yo pou nou kapab jwenn yon antant pou nou retire peyi a nan sa l ye a. Sa vle di ke jodi a m vin yon menas pou nèg yo. Paske nèg yo sa yo bezwen yo menm, se toujou kenbe geto a divize pou yo ka renye. E se sèl jan pou yo egziste. Ou konprann? Se nan kreye gè nan mitan frè ak sè nou yo. Enben, lè mwen menm, mwen vin montre frè yo tout goumen m fè sou prezidan Jovenel pou nou te rive pase 95, fòk m deplwaye zobop la pou al goumen a ekip Ti Grèg lan pou nou ka pase Dèlma 95. Pou m pase sou Boudon lè m ap desann, fò m kanpe ekipman an batay pou Jeff Carrier ka ban m pase. Jodi an, m montre misye yo, aprè tout sa yo, m ta renmen yo di m poukisa k fè ke se yo menm ki toujou nan prizon. Aprè tout sa n viktim, poukisa fè se toujou nou menm ki soufri? Jodi a m ta renmen yon nonm di m ki pwoblèm reyèlman ke nou menm nou te konn genyen a baz 95 lan ki koz ke jodi an la nou te konn goumen antre nou. Poukisa k fè ke avan yè a menm Ti Grèg sa t ap fè tout sakrifis sa yo pou te mete pouvwa alèz, jodi a yo pran l yo lage l nan prizon menm jan yo te fè pou mwen avan yè a? Enben, diskou an kòmanse fè chimen. Gen anpil nan frè nou yo ki wè nesesite ki genyen pou nou sispann goumen antre nou. Men ann wè kisa k posib ke nou ka fè ansanm pou nou retire tèt nou nan sa nou ye a e retire moun ki pi mal yo. Alò, depite, avan ke nou antre nan konsiderasyon sa yo ke nou pral wè aprè, sa k te pase egzakteman nan lannwit 30 mas 2022 a nan Riyèl Maya? Non, men se yon bagay ki senp, se ke les sbires du pouvoir debake, yo asasine Arnel Belizaire e ke epi se fini. Men domaj pou yo, Bondye di yo ke li p ap resevwa. Paske misyon m poko fini sou tè sa. Nan. Nèg yo fiziye m, se vre, men m pa mouri. Se konbyen bal ou te pran, depite? Ki kote? 4 bal nan toraks mwen, m pran 2 bal M14, epi nan ponyèt goch mwen, bò fwa goch mwen, m pran 2 bal 9 milimèt. Èske avan mesye yo tire sou ou a, bon, se yon egzekisyon li ye, se jan w di yo, se yo touye w, men se mouri ou pa mouri, e èske te gen echanj avan, kisa yo te repwoche w dirèkteman, depite? Bon, te gen gwo diskisyon antre nou, paske te gen les sbires du pouvoir ki pèmèt di ke m se reprezantan jenès, mwen t al bay direktè jeneral APN presyon pou l te ka ban m kontra pou Jenèf. Bon, se sa ki te vin mennen altèkasyon antre nou, lè n ap fè diskisyon e ke gen yon atache lapolis ki vini, li di ou panse ou ka pran tout moun pou kaka, epi l rale M14 li, li baw baw, li ban m 2 bal. Epi lè m ap fè jès kounye a la gon lòt ti piti ki pase dèyè do Gaga, epi l rale 9 milimèt li pandan Gaga ap panche konsa la, misye fè 2 bal sou mwen tou li menm. Se konsa. Gaga vin rive nan yon pwen, li di mesye, Anel Belizaire pran bal. Men fò m di nou byen ke nèg ki touye m yo, se jis dè ti djobè. Paske pa bliye m se yon ansyen jeneral. Pa gen yon jan, yon jan, pou yon jeneral asasine nan baz yon lòt jeneral san otorizasyon. Sa sa vle di? Mwen asasinen dirèkteman nan baz Wòy. Sa vle di ke se te nan baz kote ke ou te tande lè peyi lòk lan, yo te di w se Timothée Rony a Wòy ki te responsab sit sa a. Paske ou konnen ke lè nou t ap fè manifestasyon anti-Jovenel, nou te di ba yo pa sit. Mwen, m te responsab sit devan Mont Perpétuel la. Sa vle di ke jodi an, yon gwo militan, yon konbatan ki se jeneral baz lan, ki rele Kè Koko, kè ki batay avè m deja, ki konn kiyès mwen ye. Se ke pa gon jan yon nonm t ap pran yon risk pou vin touye Anel Belizaire, ok, nan baz Kè Koko san ke pa gon bagay ki di. Se konsa jan w tande yo di w nèg maya, ou konprann se djòb y ap fè pou pouvwa, men si pa t gon bagay ki di, e nèg yo pa t ap janm aksèpte pou yo touye yon jeneral nan baz yo. Se paske gon bagay ki te konsanti antre yo, e ke ti piti a k pa gen non, se yon ti atache lapolis, e ke l fè djòb sal la, men kòm mwen te toujou di nou byen, se konfyans mwen, se jan m aji ki fè ke m p ap janm mouri nan lari. E si se nan geto tou yon jou Bondye ta deside pou m ale, li k vin chèche m, sa vle di ke m pral nan paradi tou dwat. Depite, ou gen enpresyon depite mesye yo ki tire sou ou a, yo tire pou yo touye w? Non, lè yo touye m menm monchè, m konn nèg yo. M kwè se sa m ap di w lan, se pa dè etranje pou ta di w ke se yon bagay aksidantèl. Se pa moun ki pa konnen w. Nan echanj ki te genyen yo, ou ka rantre nan detay yo, echanj yo, apa de kesyon ou nan bagay G9 la, èske te gen bagay politik ki te pale tou, kòmkwa gen bagay k ap di kòmkwa gon sektè dirèkteman ki ta voye yo asasine w? Non, fò m di w byen ke kout fizi an, li montre w klèman, tout kout kreyon, tout sa k sot ladan l, se kout kreyon pouvwa a. Paske, si l pa t kout kreyon pouvwa a, kòman yo ta fè konnen ke m gen pwoblèm a DG APN pou yon kontra ke m te sipoze siyen, li pa t janm te vle siyen l, se lè ke m deside, m konprann misye te pale lè sa l di ke l ap monte a kontra a, m konprann nan 30. Men kòm yo wè yo pa ka fè machandaj avè m, yo vin retwouve yo nan sitiyasyon jenan e ke yo vin deside pou yo aji konsa. Men gen yon pakèt moun ki di m pou jan m pa pote plent. Si m ta gen m ta pote plent. M ta pral pote plent pou DG APN. M ta pral pote plent pou moun ki te ofri m kontra, ki te di m ke l ap fè m pale avèk yon direktè, ke se yon moun ke m te konnen lontan depi sou Lavalas, men m pa t gen relasyon avè l pou m t al mande l kontra. Ou konprann? Si jodi an ke yo wè yo pa ka fè machandaj avè m, yo pa ka ban m kontra, yo wè se lanmò sèlman pou debarase yo de mwen, m twouve ke sa piti. Lè w di se pouvwa, ou sèlman fè referans avèk DG APN nan, e lè w di pouvwa, m panse ke ou t ap voye w lòt kote. Ki kote ou ka ale ankò nan denonsyasyon sa yo? Mwen di w, kòm m p ap pote plent, nou gen bagay ki pi serye pou nou fè nan batay pou byennèt la. Mwen di w sa k konsène dirèk yo. Paske, se moun ki te ofri m kontra a, si m ta pral pote plent, se pou li pou m ta al pote plent. Si m ta pote plent, se moun ki te di m l ap siyen kontra avè m, al fè tout papye legal, al sot Jakmèl ak tout materyèl yo nèt, bakolodè, lodè, 10 kamyon, konprann, tout yon seri de materyèl. Rezon an, se paske nan moman avan ke yo tire sou ou a, te gen deba sa nan echanj yo. C'est exact, man. Lè nèg la di m konsa ke m pran tout moun pou kaka, e sa k fè m al bay DG APN nan presyon pou l ka ban m kontra pou Jenèf. So, se pa t moun yo ki te di yo ke Arnel Belizaire gon kontra ke l pral jwenn la. Men kòm yo pa ka fè machandaj avè m, yo pa wè kòman pou yo retire l nan men m. Enben, kòman yo t ap fè konnen? Paske se pa premye fwa. Konpayi sa a la depi 2004, LG Biz Garage and Cleaning Specialist. Pa gon moun ki konn Arnel Belizaire, pa konnen m toujou gen ti komès dlo m pa pou m chache lavi m. Vye kamyon yo te toujou la. Men poukisa e kounye a la e ke m vin tonbe nan pwoblèm sa yo? Pa janm gen pwoblèm a moun mwen menm. Tout batay mwen se toujou batay politik ke li ye. Pa janm gen pwoblèm pèsonèl a pèsonn. Alò, depite Belizaire, ou te sòti 29, ou te fè yon bèl pakou, le 30 ankò, ou fè yon bèl pakou, men se nan trè ta ou al desann nan espas kote ke ou viktim nan. E te gen nesesite pou te desann, èske ou panse ke sa k rive a tou li gen rapò avèk diskou ke w ap preche a, e maryaj antre Dessalines ak Pétion an? M pral di w. Sa m vin prezante yon menas pou mesye yo. Paske nèg yo t ap bay manti. Lè yo te di ke se lòt sektè k pa vle pèp la sòti al manifeste an. Enben, mwen menm avan m lanse mouvman, nou konnen se bagay m pi renmen fè, al konsète nan geto an. Monchè, m t al pale avèk moun Bèlè yo, fanmi m yo ki nan Sentiv yo, fanmi m yo ki sou teren kay pè a. Gon seri de bagay m konprann. E sa vin konfime pou mwen vre, lè m vin ap antre nan 100 fil lan. Sa vin montre m ke nèg ki pa vle pèp lan, ok, sòti al manifeste a, se menm nèg sa yo ki pa vle pèp la tounen lakay li, paske yo pran teritwa a jis pou anrichi tèt yo, se pa pou pwoteje pèp la vre, se jis pou byennèt pèsonèl yo sèlman. So kounye a la mwen menm mwen vin rele manje nan pou m pèmèt ap mande, ou konprann, fòk geto a rekonsilye pou pitit Bèlè ka tounen lakay li nan faz sa a, eleman jenan sa a pa ka ret sou moun. E sitou ke si sa fèt, li p ap bon pou pouvwa a. Paske tout ensekirite sa a li alimante pa nèg ki te di ki t ap goumen pou chanjman avè m avan yè. Jodi a se yo menm k ap alimante ensekirite a. Yo bliye ke tout sa n t ap revandike a, se te pou kraze sistèm pouri an. Jodi a yo antre nan sistèm pouri an, yo pi alèz ke nèg yo t ap kritike avan yè yo. Donk mwen menm m pa ka fè l. Difèt ke m pa ka fè l, nèg yo twouve m vin yon menas pou yo. Et c'était pas dans mon intention. Moi, je voulais vraiment juste faire ce qui est bon, paske nou pa t gen pwoblèm pèsonèl ak prezidan Jovenel. Nou t ap kritike ke sa l t ap fè ki pa t bon yo. Men jodi a, si n gon pouvwa, le pouvoir d'Ariel Henry et de Joseph Pierre Louis, nou wè misye se yon pouvwa ki chita sou koripsyon a 200%. Se ke krim nèg sa yo fè la a, ok, pandan tout tan Jovenel pa ta rive fè, ok, tout krim sa yo. Men nou di pou rezon sa yo nou pa ka rete bra kwaze. Men pou ki rezon ki fè ke nèg yo chwazi fò m mouri? Men mwen menm kòm m toujou atann mwen a sa, m te toujou di peyi a sa, nan batay pou chanje peyi, gen 3 bagay ladan l. Gen legzil, gen prizon, gen mouri. M te konnen deja de, te gen youn m potko konnen. Bon, men le 30 lan nèg yo fè m konnen l, se ke kounye a la, pa gen anyen ki etone m ankò. Depite Belizaire, lè ou viktim nan katye popilè sa, nan geto a, e tout moun konnen sa se fyèf menm Arnel Belizaire, e pa t gen moun ki te ka imajine yon segond sa te kapab rive. Èske sa vle di ke Arnel Belizaire, aprè l sot nan prizon an, li pèdi konplètman kontwòl geto a vrèman? Ekoute, si nèg di li gen kontwòl geto, di l se blòf. M pa bezwen gen pou li kontwòl geto. M se youn nan nèg ki vle pou m ka konfòtab pou m al tout kote. Paske m renmen si gon pwoblèm Solèy, pou m ka rele frè m nan m al pale avè l. Si gon pwoblèm Lasalin, m al pou yon bagay. M se yon nèg ki tèlman pa renmen kan. M sonje defen Toutou te ankò vivan. Defen Toutou nan yon goumen avèk ekip Ti Jinyò a. Mwen di mesye m pral di nou. M pa vle nou antre m nan goumen. Malgre jan m te alèz a Toutou, a Bout Janjan, ou konprann, avèk tout nèg yo, se avè yo m t alèz, m pa t alèz avèk ekip Ti Jinyò a. Se hay sèlman. M tèlman montre nèg yo dwòl, m pa vle yo mete m nan kan. Lè m ap fè yon festival, m pran Kato, m al enstale stang kote Kato pral jwe a tout lòt djaz yo, nan baz Ti Jinyò. Lè nèg yo vini, yo pale, m di mesye m te toujou di nou byen, m pa vle nèg ban m kan. Nou gen pwoblèm nou, fò m ka koute nèg Bout Janjan yo, ki se nèg pa m, pou m konnen pwoblèm yo. Fò m ka koute nèg Ti Jinyò yo pou m konnen kòman m ka kontribye. Sa vle di se konsa m toujou viv. Bon, m pral tiyonèl. Te gon ensidan Lasalin. Gon zam ki pèdi nan sou komisarya Lasalin nan. E yo rele m, nèg yo di m, a, chèf la gon gwo pwoblèm wi la. M di sa k pase? Yo di w konnen difèt ke polisye yo tèlman alèz a moun Lasalin, bon, gen nèg y ap travay la, yo pa t fèmen andedan, yon ti neglijans polisyè, e ke yo deplase, lè yo tounen yo pèdi yon M14. M di kibò sa rive? Yo di m anndan sou komisarya Lasalin nan. M di depi kilè? Yo di m tèl lè, tèl lè, tèl lè. M di oke, pa bay tèt nou pwoblèm, m pral rezoud sa. Enben, lè m rele bout Janjan, mwen di Janjan gen yon enpè ki fèt la, ou konnen m pa vle al anba m al fè kontak nèg yo, men ou konnen ke jan lapolis ap desèvi moun Lasalin, m pa ka pèmèt mwen pou m pèdi, non, pou nou pèdi sèvis lapolis lan pou okenn nèg ki fè dezòd. Misye di m sa n ap fè. M di misye rele tout nèg. M di yo men sa k rive, men sa k rive, m ap rive anba nan 30 minit. Fòk mwen jwenn zam lapolis lan pou n remèt. Mon frè, avan menm m te rive anba a, m te sou wout, m ap desann Lasalin, m te resevwa yon kout fil. Tout nèg Rara yo rele m, yo di m chèf lan, nou t al nan rankont a nèg yo. Men yo diskite se te yon erè sa te genyen, men yo pa vle al gen pwoblèm a lapolis. M di m pa voye yo al fè anyen mwen, m ap vini. M ale epi m travèse dèyè a, m pran nèg yo, epi nou pran zam nan nou pote l nan sou komisarya. Epi m rele DDO, m di DDO, e ti pwoblèm ki te genyen nèg yo te enfòme w la li rezoud. E ke M14 lapolis lan tounen nan sou komisarya. Sa vle di ke se pou m pwouve w ke mwen menm Arnel Belizaire etanke sèvitè, m pa vle gen kan, m pa vle gen klan. Yon sèl chèf, yon sèl mèt mwen genyen, e se li m vle toujou genyen, li rele pèp ayisyen an. Se pou sa k fè ke m gen konpòteman sa a. Kèlkeswa nèg ki panse ke konpòteman m nan nwi l, je suis réellement désolé. M pa t lòt jan, e pa gen anyen k ap fè m vin chanje jodi a. Depite Arnel Belizaire, Jovenel Moïse te petèt viktim de sa, mwen m toujou fè analiz sa. Jovenel Moïse te toujou gen yon diskou ke l ap batay pou pèp la, men menm pèp sa l te di l ap batay pou li a, se pèp sa ki pa t janm vle wè l, ki te toujou ap leve kanpe kont li menm. Jodi a la, jou ensidan pase, e m se youn nan premye moun ki te rele w jou sa menm, paske m te bezwen w kòm envite, e m t ap rele w kèlke minit avan egzakteman ensidan sa te pase. M t ap gade sou paj Madan Beauzile, pa egzanp, Fusion, li ekri yon tweet avan ensidan menm pou l te di ke li denonse Arnel Bélizaire avèk Kelly ki gon diskou pou yo kapab boule pati Fusion an. E m te repete sa nan jounal demen an. E m te gade pou m wè èske tweet la ap sòti an siy de solidarite avèk ou menm aprè sa k fin pase a. Tweet la pa t janm delete. E menm jan tou yon bon pati tou anndan popilasyon ayisyèn nan, moun yo rete kwè ke, e m ap di w diskou a jan l ye a, Arnel Bélizaire bat kò li, e se li menm ki al chèche sa, sa l t al fè anba, li fin fon mach. E kijan w konprann ke malgre ou nan sitiyasyon difisil sa, ou pa fè linanimite bò kote klas politik la e popilasyon ayisyèn nan? Ekoute, m pa janm byenvni nan klas politik ayisyèn nan. Paske Arnel Bélizaire toujou di bagay yo jan yo ye a. Si jodi a peyi a nan sa l ye a la, se paske moun klas politik yo pa bon moun. Kisa w t atann de Edmond Supplice Beauzile fas a Arnel Bélizaire? Men sa avan yè la, M t anfas Lamothe. Edmond Supplice Beauzile t al pran kòb li nan men ekip Lamothe la pou l te vote Lamothe. E m te denonse sa lè m te nan palman. Sa se 1. Dezyèm bagay, mwen menm mwen te nan mache kontre ke yon sitwayen konsekan, onèt, ke m toujou estime m gen respè pou li, ki rele Gardy Leblanc Fils, ki te vin chèche m, ki te envite m. Mwen kite mache kontre, an depi de tout estim e respè ke m genyen pou Gardy Leblanc. Se jis pou ipokrizi Edmond. Paske Edmond toujou ap pran pòz sa l pa ye, mwen m pa renmen sa. Paske depi nan bagay Socabank ou di Heriveaux a Edmond Supplice Beauzile, mwen menm Edmond Supplice Beauzile ap ban m noze. Sa vle di ke jodi an, Edmond Supplice Beauzile sa te kanpe sou tab nan reyinyon nan Fusion pou l di nou premye aksyon ke pou nou enpoze o depa de Jovenel Moïse, se yon dekrè ki pou rantre tout dekrè libètisid yo. Otreman pa gen anyen ke nou menm n ap avanse ladan l. Se menm Edmond Supplice Beauzile sa jodi a ki nan pouvwa sa a, ki fèmen djòl li k ap defann Ariel wi. Paske gon seri de moun, mwen m toujou di nou lè yo pale nan sosyete a, yo pa deranje m. Alò, moun k ap pran pòz sa yo pa ye, ki enterè m genyen pou m al boule Fusion? Kisa Fusion fè m? Fusion pa byen manman Edmond a papa Edmond. Sèl ti moman sa Edmond genyen pou l sove tèt li, men Edmond pa ka anyen ankò nan Fusion. Bon mwen menm se politik m ap fè. E ke m konn valè moun. Alò panse ke Arnel Belizaire pral pèdi tan l e pral koute Edmond k ap pale sa, se pou moun ki pa t nan palema Edmond, ki pa konn sa k Edmond Supplice Beauzile la. Se moun ki pa fè eksperyans a Edmond. Tout konsèn Edmond se toutan l pa jwenn. Jan m te di avan yè nan radyo, m di Edmond, pa bliye w gen 2 pitit fi. Lè w t ap klewonnen yn fwa ke Jovenel ale, nou oblije pran yon dekrè le plus urgent pou te rantre dekrè libètisid Jovenel yo. Paske si pitit fi w la, yon chyen fè kadejak sou li, toutan ke nou pa ka pwouve ke se kadejak chyen an te fèt, pitit ou ap rete l kou chabèt nèt. Jodi a Edmond o pouvwa, e sa l fè pou sa? Nan kisa sa deranje l? Sa pa deranje l paske elle est au pouvoir. Sa vle di se pou m pwouve w men sa k Edmond Supplice Beauzile la. Avèk mwen menm Arnel Belizaire ki toujou gen yon sèl pozisyon mon frè. Alò nan Ou ka pa renmen m. Alò nan moun ou t ap batay nan lari a avèk yo anfas Jovenel Moïse la ki yo menm bò kote Ariel Henry a se sèlman Edmond Beauzile ou gen repwòch pou li menm? Non, mande Bondye padon. Si w wè m ka wè mwen menm m ka pran alye konbatan dirèk mwen, konprann, kòm advèsè jodi a menm se pa m pa pale de Edmond, se paske l nonmen non m paske gon seri de moun mwen m pa pèdi tan m pale de yo paske m konn kiyès yo ye deja nan sosyete a. Mwen menm advèsè m jodi a se tout moun konnen li se Nenel. Konprann paske se avè l m t ap goumen. Se li menm e ke nou te fè anpil sakrifis e nou pèdi anpil frè nou yo. Jodi a, sa vle di ke si l ka aksepte twouve tèt li nan malabou sa a konsa, monchè, m twouve ke sa misye t ap repwoche paske l potko jwenn ti bagay li t ap chèche a. Jodi a li jwenn li, tout nèg ki mouri pou li yo, tout nèg ki mouri bò kote l yo nan batay la. Se paske ou wè li potko jwenn ti pa l la, se kounye a l jwenn ti pa l la. E Depite Belizaire, nan nòt delivrans lan ke m t ap dekòtike, m wè ke ou site 3 zòn, ou site Maya, ou site Timas avèk yon lòt zòn, e ou ta di ke se avèk de politisyen kowonpi. Donk se mesye sa yo ki tire sou a se de egzekitan yo ye, men m wè yon ti kras fè rezèv la pou politisyen kowonpi sa yo ke w ap pale la. Si je parlais du pouvoir, mon frère, ce sont eux qui utilisent. Bon, ok. Kisa yon atache lapolis pral gen Arnel Belizaire pou l fiziye m? Mezanmi, di m. Non, se paske lè w pale de otorite yo, l on ti jan vas e l on ti jan difisil pou m ta sène ki kote w vle ale egzakteman. Bon, mon frère, excusez-moi, moi quand je parle de autorité, m pale de vrè otorite. Les autorités en place. L'administration Josué Pierre Louis Ariel Henry, ok, voye asasinen m via direktè jeneral APN, men Bondye pa resevwa m paske li di ke misyon m poko fini sou tè sa. Se sa. Ah, ok. Repete sa pou mwen ankò, depite, silvouplè. Moi, j'ai dit, l'administration Ariel Henry et Josué Pierre Louis voye asasinen mwen, men Bondye pa resevwa mwen atravè son directeur de l'APN. Bondye pa resevwa m paske l di misyon m poko fini sou bout tè sa. Depite Arnel Belizaire, gen yon lòt deba ankò nan sosyete a la. Ou ka toujou deside pou reponn, pou pa reponn, men a pa gon lè m ap fè yon entèvyou avèk ou menm pou refize yon kesyon. Ou se yon grande gueule, tankou jan yo di an. E gen moun ki di ke se paske ou te afiche ou avèk, menm jou sa, Magalie Habitant te bò kote ou. Gen moun ki pale de yon liyezon ant ou menm avèk Magalie Habitant, e la tou m p ap pran nan men w si w di m ke se vi pèsonèl ou, paske w konnen lè w nan politik e yon Arnel Belizaire pa ka gen vi prive. Èske tout bon vre ou nan yon relasyon avèk Magalie Habitant e ke ou ta ap viv avèk Magalie Habitant? Ekoute, mwen m se youn nan bagay m pa janm melanje batay politik avèk vi pèsonèl nou moun. Sa pa gade m. E mwen m p ap janm antre nan lojik lan tou paske angajman m se anvè pèp ayisyen an ye. Angajman m se anvè moun ki pi mal yo. Arnel Belizaire sèvi de majòdjòl moun ki pi mal Lasalin, Solino, Bèlè e Site Solèy depi dèzane. Èske m gen yon relasyon a kèlkeswa fi ke m te ye, kit li te Lavalas, kit li te Tèt Kale, sa pa gade m. Relasyon moun ak moun jere ant relasyon moun ak moun. Èske m janm fè yo yon bagay pou m desevwa pozisyon ke yo voye m defann nan? Mwen se sa k konsène m. Bagay ke vi prive, konprann bay relasyon, bon. Wi ke Arnel Belizaire gen 2 mwa ke li ak Magalie Habitant, men èske sa anpeche Arnel Belizaire mande pèp ayisyen an pou akonpanye l pou l al chache inyon sa a antre pitit Desalin yo e pitit Petyon yo pou n retire peyi a nan sa l ye a la? Èske relasyon m ak Magalie anpeche mwen mande pèp ayisyen an jodi an la, kiyès moun ki ka di kisa ke mwen menm, Arnel Belizaire e ekip mwen an, m te genyen a Jeff Carrier? Pou sa k fè ke m te toujou nan goumen avè yo lè pou m rive sou boudon an. Jodi an, Ti Grèg ki nan prizon, apre tout sa l fè pou pouvwa a, pa gen nèg ki fè anyen pou li. E l t ap goumen avè m pou l t anpeche ke mwen menm, mwen te revandike sa l viktim jodi a. Men mwen montre yo enpòtans e nesesite k genyen pou nou sispann goumen pou n fè politisyen plezi, men ann goumen nou menm pou n wè kisa n ka fè antre nou pou retire tèt nou nan sa nou ye a. Relasyon pèsonèl mwen pa janm prime sur ma position politique, paske mon engagement se avec le peuple haïtien que je lis. Mwen sot di w sa la tou, e sa, ou ta pa dakò avèk li menm, e se youn nan ra fwa ke mwen avè w nou pa mete n dakò sou yon entèvyou, e ke lè ou pale de Arnel Belizaire, li pa gen vi prive, sa li klè sou sa. Donk, Magalie Habitant se pratikman yon zele de PHTK, ou jwenn yon Arnel Belizaire ki li menm se yon anti Non, se manti. Se manti. Nou menm ann Ayiti nou detwi moun plis olye n fè sa k kòrèk la. Kòman w ta fè vle Magalie Habitant zele de PHTK pandan ke Moïse Jean Charles, mon ami, mon camarade de combat, se avè l Magalie Habitant t ap fè kanpay? Mesye, fòk nou onèt. Se tèlman m di nou, pa gen moun onèt nan peyi a k fè sa rive wi. Mande Moïse Jean Charles, moun y ap pale de zele Lavalas lan, a kiyès moun sa t ap fè kanpay lè l te kandida a la prezidans? Li te sèvi PHTK? Pardon? Li te sèvi PHTK? Kòman l te sèvi PHTK? Magalie Habitant. Ou pale kreyòl, Élisée Jean Baptiste. Ah, Moïse Jean Charles PHTK l te ye? Non, li te travay kòm direktris SMCRS, m vle di, Magalie Habitant. Mon frère, m pa pale de vi prive pwofesyonèl yon moun. Nèg ap voye monte, Arnel Belizaire di w, kòman fè yon moun. Bèl envite konsa. Vwala, antouka, n ap eseye gade pou nou wè èske nou kapab eseye retounen avèk ansyen depite Arnel Belizaire ki ap reponn kesyon nou maten an. On ti koupi, on ti koupi ke nou pral eseye retabli rapidman avan ke nou kapab eseye tounen avèk ansyen depite Arnel Belizaire ki ap reponn kesyon nou maten an. N ap raple ke Arnel Belizaire, eben, se li menm ki pratikman envite nou nan jounal kreyòl Lawouze maten mèkredi 20 avril 2022 an. Arnel Belizaire, li menm ki sòti, ki nan yon sitiyasyon vrèman difisil, kote ke nou konnen li sòti la, li an konvalesans, li sot pran 4 bal, e l ap eksplike nou kontèks sitiyasyon an, reyalite ki genyen nan sa ki te rive la, on koupi egzakteman nan kominikasyon an, anpeche ke nou retabli kontak la avèk depite Arnel Belizaire. N ap eseye refè toutalè pou zanmi oditè ki konekte emisyon, ki konekte jounal sa, jounal Lawouze, ou sou Kingdom FM 99.1 an. Mèsi avèk ou menm ki toujou fè chwa de nou menm pou kapab konekte radyo sa. Radyo sa, li pa lòt ke Kingdom FM. E nou toujou kontan bon tan kou nan move tan pou nou kapab pataje tout nouvèl avèk ou menm. Aprè Arnel Belizaire, n ap genyen pou nou tounen ankò nan lari a. Nan lari a, se diferan repòtè nou yo ki pral di nou kòman lari a li menm li ye. E egzakteman, kisa ki nan lari a, nou wè tan ki li menm yon ti jan demwazèl kanyank kanyank, e nou remake tou kèlke pa, eben, genyen anpil sitiyasyon difisil nan lari a, kote ka de kidnaping yo, ka lanmò yo ap kontinye miltipliye, e pou sa nou genyen vrèman plizyè kolaboratè jounalis ki yo menm ap siyone lari a, ryenke pou yo kapab kontinye enfòme nou, enfòme nou bon tan kou nan move tan. N ap eseye gade pou nou wè rapid vit èske nou kapab rejwenn ansyen depite Arnel Belizaire, ki li menm pral kapab di nou kòman sitiyasyon an li ye. E se yon Arnel Belizaire nan sa ke nou wè deja yo ki optimis, ki parèt yon ti jan pozitif kanta lit, batay ke li ap mennen an. E nou wè ke Arnel Belizaire tou nan sa ke nou wè avèk li deja nan entèvansyon sa, li trè trè rapidman endekse administrasyon Ariel Pierre Louis an, e li site tou DG APN nan, tout moun sa yo ta enplike nan tantativ asasina l, e li pale tou de mesye yo ki yo menm tire sou li a, se yon seri de egzekitan yo menm yo ye, e men moun ki pratikman dèyè sa k pase a la, li lonje dwèt jouda l sou administrasyon Ariel Pierre Louis an, e li fè konnen tou li pa janm byenvni nan sosyete ayisyèn nan, e sitou nan nivo klas politik la, kote ke moun ki t ap batay avè l li nan nivo politik peyi a, yo pa janm byen wè li pou pozisyon ke li toujou genyen, e Arnel Belizaire ki li menm anonse la l ap kontinye batay la e sa pa kapab retire anyen sou inisyativ ke l te pran pou l te kapab batay nan sosyete a. Donk, n ap eseye fè jefò pou nou kapab wè ansanm èske nou kapab rapid vit retabli kontak la avan ke nou ale nan lari a. Lari a toujou rete veritab priyorite nou. Lari a toujou rete veritab preyokipasyon nou. E nan lari a, se la diferan repòtè nou yo menm yo ye, e an tan reyèl, an tan nòmal pou yo di nou kòman aktyalite a, kòman sitiyasyon an ou ye. Se jounal Lawouze, jodi a nou mèkredi, se mèkredi 20 avril 2022, eben se pratikman twazyèm livrezon nou pou semèn nan. Nan twazyèm livrezon sa a, nou toujou pote tout aktyalite pou ou. Nou finalman retabli kontak ankò avèk ansyen depite Arnel Belizaire. Wi depite, ou ka kontinye. M ap raple pou ou sèlman, sa ka rive ke on moun, pa egzanp, mwen raple m gen plizyè depite anba ki te li sou yon banyè, epi lè yo rive anba, yo kite banyè la, epi y al pran yon lòt banyè. M ap pale de yon moun ki nan kanpay ki afiche l. Paske an Ayiti, lè w nan kanpay ou afiche w mon frè, se youn nan pi gwo risk ke w ka pran. Paske gen yon pakèt moun isit an Ayiti, yo tèlman jwe sou diferan teren nan eleksyon, ou pa janm konn ak kiyès yo ye reyèlman. Mwen menm, mwen menm sa k fè m pa janm nan yo a nèg bò isit. Lè m ap di w, m di entèl, si l fache, l a bat mwen, si l pran konsyans, l a di wi, se laverite. Trè byen, depite. Nou ka pran egzanp pa Mathias Pierre ki te fè kanpay li menm epi Moïse Jean Charles, men pa gen pi gwo defansè PHTK pase Mathias Pierre. E. Sa se pou m pwouve w, m ba w yon ka byen klè. Men kanmenm, pa gen yon nèg ki ka oze pou di ke se pa t kanpay Moïse Jean Charles ke Mathias Pierre te fè. Vwala. An kou de wout, ok, Moïse voye kaka l, tout moun serye ba l do, li fè yon chwa. Ou konprann? Paske c'est de la politique. N'oublie pas, pendant que je suis votre adversaire, mon frère, je ne suis pas ton ennemi. M poko janm gen enmi Elize Jean Baptiste nan batay politik lan. M gen des adversaires. M ap fè lutte armée pour retour Jean Bertrand Aristide. Lè nèg yo fin manje jeu de Mackenzie nan menm, m arme m de kouraj, mwen rebalanse, m reprann konfyans ekip la pou n kontinye batay la, m pa t kite l tonbe nan wout. Sa vle di ke m abitye goumen, c'est ma vie. Alò, depite, nan toujou nan espri lèt sa Delivrans mete deyò a, ou fè konnen ke ti dlo sa ki lage nan motè a, motè rekonsilyasyon an, li p ap brannen ni, paske ou abitye pase nan pi gwo eprèv ke sa. Sa pawòl sa yo vle di, depite Arnel Belizaire? Ekoute, Arnel Belizaire gen yon kapasite de mobilizasyon seryez nan geto a. E pitit geto a renmen m anpil. Nèg yo panse ke ti sa k rive an, m pral kite l anpòte sou gwo batay ke n ap mennen an la pou rekonsilye geto a. Non! Non. Paske m se gran timoun, m te jeneral tou yon lè. Se ke si yon jeneral ka dakò ke yon lòt jeneral mouri nan teritwa l, se paske l gen yon misyon byen espesifik. Jodi an, se pa moman m al chache konn koz lan. Sa k esansyèl pou mwen nan moman sa a jodi an la, se misyon ke moun yo konfye m nan. Rekonsilye geto a pou retire moun Bèlè, moun Lasalin, moun Solino nan eta ke yo ye a. Libere Matisan pou moun lakay mwen nan Sidès, nan Sid, nan Grandans, nan Nip ka viv tankou moun. Paske ou konnen obligasyon e redevans m gen anvè moun Tigwav, moun Chalon, moun Leyogàn. Jodi a moun Gran Gwav, y ap soufri. E si m arive rekonsilye geto a jan m te fè an 2004, nou ka retire peyi a nan sa l ye a. M p ap pèdi tan m, nèg fè ti betiz, al tante asasine Arnel Belizaire e ke m pral mobilize fòs la, m al tire revanch. Non monchè, nou pa gen tan sa yo. Jodi a pèp la plis bezwen kapasite sa a pou m mete l o sèvis li, olye kounye a la m al mobilize. Bon, oke, m pral di w pawòl. An depi de tout sa w ka repwoche, jodi a, ki batay m ka fè politikman san moso? Ki batay m ka fè jodi a san alye konbatan m an 2004 kèk koko? Alò m pral mobilize nèg sa yo pou m al touye nèg Maya, m al touye nèg Retimas? Kisa l ap itil moun Bèlè? Èske sa moun Bèlè mande m nan? Se sa a? y ap jwenn solisyon y ap chèche a? Non. Jodi a nou grandi, mon frè. Si nou ap patisipe nan lit ame, paske otrefwa, nan epòk pa m nan, lè n te kenbe zam, nou te gen yon liy politik, te gen yon vizyon, te gen yon ideyoloji. Jodi a, nèg la kenbe zam, li menm se pou l siviv. Politisyen dwategòch itilize l kòm djobè. E li menm ki pa gen dimansyon, ki pa gen kapasite a, l achte tikè one way lan vre. Pa gen yon jan ke l ka viv tankou moun ankò. Enben, nou menm ki konprann sa, nou p ap detwi plis frè nou toujou. N ap goumen pou n sove tout sa k ka sove, epi sa k pa ka sove a, li menm lajistis al pale avè l. Se ke tout nèg ki konn kiyès ki kiyès. Enben, jodi a, m p ap pèdi tan m. Lè moman an rive, lajistis ap rele moun pou vin bay eksplikasyon. Alò, depite, se pratikman avan dènyè kesyon an, e m wè w antisipe sou avan dènyè kesyon an vrèman. E kesyon m t al poze ou, èske ou santi ke ou menase, ou an danje aprè sa k pase a la? E èske anpil moun toujou di ke yo pral jwenn yon Anel Belizaire ki pral vanje? M panse ke ou gentan reponn pati sa deja, ou fè konnen ke ou pa pral vanje, men èske ou santi ke ou menase kèlke pa? Èske yo pral jwenn yon Anel Belizaire ki nan lari a, k ap kontinye mobilize, pandan ke l konnen l gen yon menas lanmò sou tèt li? Ekoute, Elidio mèt kwè fò. J'ai été toujours menacé. Elidio se yon temwen. Elidio pozisyon m pa chanje pou fè nèg plezi. Isit an Ayiti, se bagay ti klan nèg fè. Elidio konn depi kilè nèg bò isi ap manje m pou verite. Nèg ban m tout non pote. Se depi lè m te kanpe mwen te di Krisla, Babekyou e Mikanò pa nan masak Lasalin. Nou sonje ki tole sa te fè. Lè yo te ban m posibilite pou m te eksplike sa, alepòk, m rapèl, nan Signal FM. Se sa. Lè m te fè, mwen te eksplike w, men demach mwen te kòmanse antreprann 2 jou oparavan, men a ki otorite m te pale, men a ki otorite m te pale. Enben, paske nèg yo te bezwen fè cho medyatik, yo te bezwen bay manti jis pou yo te gen ora politik, yo bay manti. Men jodi a, men konsekans li. Men si yo te tande m, yo ta aksepte di verite a jan l ye a, pwoblèm nou t ap rezoud, moun yo t ap jwenn jistis, sa k pou pini t ap pini. Men difèt ke yo te bezwen fè plon gaye pou yo fè l politik pou yo te ka jwenn ora, yo mete yon pakèt inosan ladan l. Mwen lè jij la rele m al devan jij la, m eksplike jij la jan bagay la te ye. Epi, moun k ap bay manti yo, kòm ann Ayiti se konsa l ye, se yo k gen ora e yo yo pran oserye, enben yo ap fè bri nan radyo epi yo fè ti klan yo. Men verite a, jij la gen nan men l, li pa janm ka sòti avè l. E mobilizasyon nan lari a, se pou byento, se pou yon bon bout tan, se kilè egzakteman? Bon, nou an konsètasyon antre tout lè pitit Desalin e pitit Petyon yo pou nou kontinye nan menm liy damonizasyon, de lanmou, de fratènite ke nou lanse a la, pou nou kapab jwenn amonizasyon nan pitit frè ak sè nou yo. E le 29 avril, pitit Desalin yo pral pase pran pitit Petyon yo pou n al pote kaye revandikasyon pèp la ale bay otorite konsène yo pou nou di yo ke vi jan ensekirite a ye a la, nou pa ka kontinye ladan l. Lavi chè a, paske jodi a pa gon manman, pa gon pitit ki pran lari a pou manman l oubyen papa l di m ke l anpè jiskaske l rantre. Jodi a, li inakseptab pou si otorite an plas yo, se yo menm k ap alimante ensekirite a, se yo menm k ap alimante de gwoup ame fas a yon lòt gwoup ame. Enben, le 29, nou kase randevou a nan Kafou Rezistans lan pou n al monte Petyonvil epi pou n al fè revandikasyon yo pase. Ou w ap la depi? Ah, byen si, depi Bondye ban m lavi, se paske l vle m kontinye a misyon an. Oh, donk, Arnel Belizaire kase randevou a 29 avril, Kafou Rezistans pou monte Petyonvil. Kafou Rezistans, san dout. Paske Bondye ban m lavi an, e sa k fè l pa resevwa m. Lè nèg yo fin touye m, se paske l pa vle m kanpe, ok, nan misyon batay byennèt la pou n chavire sistèm pouri a, pou rekonsilye pitit geto yo. Kèlke segond, depite, kòman sante a ye? Ou anfòm? Tout bagay nòmal? Bon, nou pa ka di nou anfòm aprè 4 operasyon mon frè, ou konprann, aprè 22 jou ke se sewòm ki fè nou egziste kòm moun, chans pa nou, nou gen kèlke jou ke nou pa viv de oksijèn ankò e ke nou kòmanse retabli. Nou remèsye vrèman staf medikal Kanapevè lan. Nou di yo mèsi e nou pap janm sispann ankouraje tout sitwayen konsekan. isit ann Ayiti. Nou ka gen divèjans, mesye. Se vre, paske se imen nou ye. Men, nou gen yon peyi pou n sove. Fò n fè tout sa k depann de nou pou n pwoteje pwofesyonèl nou yo. Paske si e pa t yo menm, jodi a, nou tout ki renmen m nan, nou t ap di defen Arnel Bélizaire. Pou rezon sa a, ann rasanble tout fòs yo pou n retire peyi a nan sa l ye a la. Mèsi anpil, Depite Arnel Bélizaire. Mèsi anpil pou disponibilite w. Mèsi pou kouraj ou tou, paske w te aksepte maten an pou te reponn kesyon nou nan ribrik Envite Jounal Lawouze sou Kingdom FM. C'est un plaisir, mon frère.